Sa fè kite peyi a. Rezon ki fè w kite peyi a, freo? Rezon ki fè, yo, bagay yo tèlman boulvèse nan Ayiti la. Moun pa gen kè pou bagay non menn. Tout moun se kè nan men wi mèt la. Bon, nenpòt jan sa ye, se peyi nou ye, nou oblije. Nou oblije. Non, sa e do m oblije ba peyi a. Nou pa ka bay do, si w bay do, e fanmi nou? E fanmi nou, èske n ap ka vin ak tout isit? Nou pa ka vin ak tout isit, sa pou nou fè? Nou pa ka fè anyen non frè. Bon, n ap oblije pran jan l ye a. Men, ban m di w, wè sa k pase avan yè la, sa pa gen moun ki epanye, tout moun anba tè wi. Bon, Bondye konnen paske Bondye gran, li ka fè tout bagay. Wi, men, kòman de bagay sa? Hey, hey, an nou kanpe! Al fè a sa nou pran. Wi. Eh. Ou pa kouri, ou fè m kouri depi anba. Monchè, se yon videyo yo voye ban m la. Men li. Fè rapid. Men ni. M wè tout moun ap kouri, mwen menm tou m leve kouri. Genlè w panse se Ayiti w ye la? M panse se Ayiti m ye la. Mesye, e pa